Frè m ayisyen, mwen se Jean Jacques Dessalines. Sa k ap pase ann Ayiti a, m pa renmen l. Se pa posib. Ou pa ka kite sa rive. Nou menm Ayisyen, nou se yon pèp vanyan ki detèmine. Nou pa t fèt pou n anba jouk pèsòn. Souke kò w, frè m, reveye w, li lè pou n pase alaksyon. Li lè pou n chanje konstitisyon an. Se sèlman konsa w ap ka viv pi byen. Se mwen menm menm ki di w sa. Ann kase chenn yo! Jen 2021, referandòm pou yon nouvo konstitisyon. Ekip kominikasyon pwojè nouvo konstitisyon an.